Gè, gè. Li lè pou n chanje mantalite nou, chanje karaktè nou. Oh, sa bon. Li yon ti bas menn. Li bezwen yon ti bas met ladann. Yeah. Sa mache monchè, tou hit. Oh! Se pa yon swa. E pa mwen ap chante. Ah, ou konnen nouvo mizik mwen menn m ap prepare la. Ban sa album w ap prepare la. Non menn, kèk ti aranjman m t ap fè nan tèks yo. Ale, e pa yon nouvo telefòn? Ah! Tou fe tou flam cheri. Manti, gade, iPhone X Pro Max wi. Ah, X Pro Max baz. Li gen plis tou. Bon mwen mayo kana sa nan moun am toujou. Yo, ah! Ah, men poze w menn. Lòt semèn nan m voye achte youn pou mwen tou. Depi kilè w genyen l la? On Z Max? Ah, ou tou wè monchè. On iPhone Z Max? Ah, ben. Depi kilè? Ou sonje, èske w sonje kouzen m nan Kanada? Yeah, yeah, monchè. Ti blòdè a. Wi, oh, oh. Misye, ou sonje depi 2017, misye te di l ap voye telefòn nan mwen. Wi. iPhone 13 la depi 2017, li te di l ap voye l mwen. Wi. Ebyen kounya l resi voye l mwen li baz. Ah, men li cheri, an chè an nòs. Sa k fè kounya? Depi 2017 kounya nan 2021 la. Ah ben men, batri telefòn nan baz, se yon batri sofistike. Ah ben, depi 2017 la baz, lè m te mande misye la, misye te di m l ap kite l chaje mwen. Ebyen kounya l voye l mwen baz. Kounya l fin chaje telefòn nan full charge. Full charge cheri. Ayayay, men an chè an nòs. Sa w gen la? Yo!